te kite m, men Bondye pa janm abandone m. Pa gen yon jou mwen envoke Bondye pou l pa vin sekoure. Menm nan dòmi Satan vin atake m, li la l ap siveye. Bondye m nan se Bondye Moyiz la. Bondye m nan se Bondye David la. Bonswa tout moun, byenvini nan lòt sòti emisyon Varyete Lakay ak Fanm Lakay. Non mwen se Natacha Wylie ke nou tout konnen sou non Fanm Lakay. M kontan pou m la ansanm avèk nou, pou m la, pou m vin fè on ti pale, fè on ti echanj, epi pou nou ka pale de aktyalite lavi an, pou nou ka ba w mo dankourajman, pou nou ka pale de sante, de tout sa ki bon pou ou. Jan m toujou fè l, m pran san m e tan m tou pou m salye tout moun ki branche. Aswè a nou sou Radio Télé Ambiance Plus. M di nou tout bonswa, byenveni pou ou menm ki ap gade nou toupatou, kèlkeswa lè ke w ap gade la, nou di w bonswa ou bonjou. Rete branche. Aswè a, envite m lan, nou konnen li pa enkoni pou anpil nan nou. Se Madam Motza Josué, ke nou konnen sou non MJ Ministries. Nou konnen l la nan kominote Orlando an. Tout sa ke li ap fè, li toujou bay envitasyon spesyal. Rete branche, pa deplase, pandan ke nou pral pran ti pòz mizikal pou 2 segonn. N ap retounen talè. Kote pitit Bondye yo? Leve de men nou anlè, nou pral kriye alelouya! Pou sa l fè pou nou, pou jan li bon. Nou retounen ankò. Jan m di nou an, non mwen se Natacha Wylie, ke nou konnen sou non Fanm Lakay. Se emisyon pa w lan ki se Varyete Lakay ak Fanm Lakay. Nou konnen m pa janm pou kont mwen. M anonse nou ke mwen gen Motza Josué ansanm avèk mwen. Motza, bonswa, kijan w ye? Bonswa Natacha, nou trè byen gras a Dye. Sa fè lontan wi. Men nou pap fè kòd la long ankò Motza. Byenveni nan Varyete Lakay, on lòt fwa ankò. Ou toujou pase pou pa fon ti koze ansanm avèk nou. Men aswè a pi bon toujou, m byen kontan ke w la. Ou gen anpil pwojè ki an kou. M konnen samdi demen an la, se gwo evènman ki pral pase. M ap ba w chans pou ka salye moun yo, salye fanatik ou yo, epi nou pral fon ti pale. Nou salye w ankò Natacha e nou n ap salye tout fanatik Varyete Lakay e Télé Ambiance e k ap gade nou la e tout moun an jeneral, espesyalman moun Orlando yo. Nou voye gwo salitasyon pou yo. Nou konnen lemond antye ap gade nou la paske nou sou rezo. Kèlkeswa kote ke ou ye nan mond la, ebyen Motza Josué salye w aswè a. M swete ke w te deja pase yon bòn joune. Nou pral fè yon ti tan ansanm. Rete branche! Motza, m pa menm konnen konbyen ane depi w genyen w ap fè konsè sa. Konsè sa ki pral vini samdi 18 novanm. Yon dat ke tout Ayisyen konnen, yon dat ke tout Ayisyen fyè de li tou. Poukisa se jou sa ke w chwazi pou te ka fè konsè ane sa? Bon, kòm tout moun konnen, moun ki konnen m deja yo, m ap redi l ankò, m se Motza Josué. Si w apèn ap gade m la, m se Motza Josué. M ap bay yon ti definisyon de tèt mwen avan m ale. Mwen soti nan yon lokalite ke yo rele Lagonav, Masikren, nan Twonpèt, se la ke m soti. E se la ke tou mwen te fè tout etid primè mwen, de la m ale Pòtoprens, m fè etid segondè mwen, epi mwen antre nan dwa jiridik, epi mwen vin tonbe Etazini. Men avan m te antre nan dwa jiridik, m te nan syanzimèn, kote ke m pa t rete, m te fè 2 zan sèlman. Epi mwen vin tonbe nan Etazini, men m te gentan fè 4 an nan dwa jiridik. E tonbe Etazini, nou pa kanpe la, nou te toujou al lekòl. Aktyèlman, n ap travay kòm asistan direktè nan aktivite. E se sa nou fè nan Orlando. Pandan se tan, akote de travay nou, nou chante. E Pou moun ki konnen nou deja, n ap chante lontan nan kominote a. E fason ke mwen te vini nan kominote a, lè m fèk vini, te gen yon radyo ki te rele Radyo Klasik Entè, Natacha. M pa konn si w te gentan konnen l. M te gentan konnen l. Radyo Klasik Entè, se te direktè li, se te Doktè No ki te mèt radyo sa. E yo te vin fè yon konkou. E konkou sa a, li te di, e aprè 200 zan, Bondye di yon mo pou Ayiti. Ou konnen kòman nou menm nou renmen Ayiti, byen ke n ap viv Etazini, kè nou se Ayiti li ye. Epi, E pou tout Ayisyen. E pou tout Ayisyen, pa tout Ayisyen, paske gen Ayisyen ki di, bon, yo menm yo te pati, e se pati yo te pati, Nan bouch yo di sa. Ok. Epi, zanmi m nan te fè m pa de konkou sa a, se te Erickson Demang, yon gitaris. Li te konnen ke depi Ayiti, m te enterese nan mizik, paske nou te kòmanse travay yon mizik kay yon atis ki te rele Valcourt, nan Petyonvil. Ebyen, nou te kòmanse nan studio sa, epi mizik la pa t gentan fini, nou vin vini, e lè li te konn ide mwen, li fè m konn pa de pwogram sa. Nou rantre nan konkou la. Se yon mizik ki te ekri sou Ayiti, nou te chante mizik la, nou te youn nan gayan yo, yo te ba nou twofe, tou sa. Epi de la, mizik nou kòmanse ap pase nan radyo. Se te nan radyo Klasik Entè, mizik nou te premye ap pase. E ke Lè w di Valcourt, se pa Boulo Valcourt? Boulo Valcourt. Boulo Valcourt. Yes. Ou te konnen li? Trè byen. Ekstraòdinè mizisyen, yon ikòn pou nou nan kominote a. So, mizik nou te kòmanse ap pase nan radyo Klasik nan Orlando, epi sa te vin pouse nou a fè yon demo de 3 mizik. E 3 mizik sa, e yo te toujou ap pase l nan radyo de tanzantan. Epi nou vin soti avèk premye albòm nou, nou soti avèk dezyèm, nou soti a twazyèm, nou soti, nou keep going. Kounye a ou nan konbyen la? Kounye a la, nou gentan gen, nou pral sou senkyèm albòm nou la. Ok. E ke depi lò mizik nou ap pase nan Orlando, e pèp la li menm, yo asepte nou, yo apresye nou, yo sipòte nou. Epi an 2007, nou te kòmanse, m kwè premye albòm mwen soti an 2006. Se pa fasil non pou Ayisyen sipòte oubyen asepte mizisyen. Yo toujou di w konsa, lè se tan pa w lan, se tan pa w lan. Yeah. Bon, ou konnen, lè w fèk kòmanse, li pran yon ti tan pou moun kòmanse apresye w, pou yo kòmanse konnen w, tou sa. Yo ba w chans, y ap tande w, y ap tande w anvan pou yo vin asepte, y ap swiv kòman sa ap pase. Men, te konn gen yon seri de gwo konsè ki te konn fèt nan zòn nan, yo te konn mete nou nan konsè sa yo. Nou chante, alepòk, Alabanza te konn vin bò isi a anpil, e lè frè Deronette te konn, te an vòg, te gen Claude Aurélien, e te gen Jean Jean ki te konn fè pwogram avèk Altine ki te fè yon gwo, gwo pwogram nan Convention Center avèk Rémy Lochard. Lè sa nou te chante kòm koris pou Rémy Lochard, men yo te ban nou de mizik pou nou te kapab chante. So, tou sa, pèp la te kòmanse ap fè konesans avè nou, epi lè albòm nou vin sòti, nou vin sòti a premye konsè nou an 2007, epi nou kontinye ap fè konsè, se konsa nou kòmanse. Ki arive pou 18 novanm lan. Nou arive la, bon, sa, 18 novanm la, se pa paske se yon dat nou apresye, nou renmen, men, pwogram nou toujou fè, se toujou twazyèm samdi di mwa de novanm ke l fèt. E sa ka rive, li fèt 17, li fèt 16, e li fèt. Sa depan de jou an li tonbe. Tou depan de lè l tonbe a. But ane sa a, se yon espesyal, m santi m kontan paske ane sa a li tonbe egzakteman 18 novanm, paske 18 novanm la, ou konnen se yon dat trè, trè markant pou la popilasyon ayisyèn. E anpil moun pa janm bliye dat sa, dayè ou pa ka bliye l antank Ayisyen, fò ou toujou sonje. Bataille de Vertières. Bataille de Vertières, dènyè batay ki te fèt, e pou nou te gen pote laviktwa. So, se jou sa menm, etan done ke ane sa, se 18 novanm li tonbe, ebyen nou pral selebre Bataille de Vertières, epi n ap selebre fèt la ansanm avè m. Fè yon ti, bon, ban nou ti apèsi de kisa ki pral genyen. Apa de envite ke m wè sou flyer a, envite ke n ap pwomote, ki pral vini pou fè pati de evenman sa, ki lòt bagay ke w genyen? Bon, ou konnen, chak ane nou fè pwogram nan, nou toujou fè l nan yon nivo ekstraòdinè pou nou. pase de lòt ane avan yo. E pa rapò a ane avan, nou pran eksperyans, si nou te fè yon erè, nou ale sou sa pou l pa repete, nou eseye pou chak ane pou nou ka bay yon bagay ki pi byen ke ane avan. So kisa w ka di odyans lan kòmsi ok ane sa a nou te bay yon bagay ekstraòdinè e nou vle kontinye fè yon bagay ekstraòdinè, kisa ki pral diferan de ekstraòdinè ki te fèt ane dènyè lan pou ane sa? Bon, sa ki pral ekstraòdinè pou yo, nou toujou kite l sipriz. Paske lè w pale de sipriz, ou pa ka gentan di men sa k pral genyen, ou konprann? Se lè w rive, Nou p ap pataje l. Lè w rive nan sal la. Nou p ap pataje l avèk pèsonn. Yo p ap tande. Yo p ap tande. M ap di w li nan zòrèy. So, se konsa, nou toujou eseye. Ou mèt, depi w vini, w ap wè ke w ap nan yon anbyans ke ou te dwe la. Se konsa nou fè pwogram nan, e m kwè ke tout moun ap satisfè de gran pwogram sa a ke nou pral fè 18 novanm. Mozza, ban m pwofite pou m di w felisitasyon. Felisitasyon pou anpil rezon. Moun yo sot tande kote ou bay pakou de kote ou sòti, ke m pa t mande avan, te gen yon rezon pou sa, paske ou konnen Mozza li menm, se moun kay li ye. So, se li menm ki te vle re-entwodui tèt li ankò, pou l pale nou de kiyès ke li ye. Sa k fè mwen menm m pa t mande, paske mikwo an louvri pou nou te ka fè ti konvèsasyon an, pou n pale de event lan. Gade nou la, yo pa konn kote nou sòti, fò nou bay orijinalite nou. Felisite w, felisite w. Nou di kote nou sòti. Yes. E, paske gen moun yo ki konn wont, yo di, bon, ou konnen tout moun se moun Pòtoprens. Depi ou mande yo kote ou sòti, Pòtoprens, kote ou sòti, Pòtoprens. E, m fèt Pòtoprens, m pa sòti Pòtoprens. M te lekòl Pòtoprens, men sepandan, m sòti andeyò. Konprann, m soti andeyò, andeyò, andeyò. Men tout kote an Ayiti se andeyò. Non, pa tout kote. Gen kote ki nan bouk, ou konprann? Gen kote ki nan bouk, gen kote ki nan vil. So, m pa soti nan vil, m soti andeyò. Ok. Ou konprann? M konn bouk lan. M te abite nan bouk. M te abite nan vil lan tou. Se vil Okap ke m konnen. M pa t nan vil la, vil la, nou pase nan vil la, nou t al lekòl, nou al pran konesans. Men nou pa t fèt la, konprann? So nou fyè pou nou di ke nou se yon Gonavyèn, epi nou la. M espere yon jou pou m al konn Lagonav, paske m konn twòp moun Lagonav. Ou pa pè lanmè? M pa pè lanmè. Ok. Non, m pa pè bato, non. Paske se bato w ap monte pou w al Lagonav. Ki ap trè bon, paske lè w ap fè jan de avanti sa yo, li toujou eksitan. So, I'm looking forward pou m ale Lagonav, pou m al konn Lagonav, pou m monte bato. Ti bato yo, ti kannòt yo? Non, yo prèske pa fè ti kannòt ankò. Dan le tan te konn gen ti kannòt, ti vwalye, moun yo te konn ale, but kounye a se gwo bato prèske ki genyen pou moun yo ale. Tankou kwazyè yo? Pa tankou kwazyè. Bon, li gen dwa pa tankou ferry yo? Kwazyè yo, men gen gwo bato kounye a, gen sa yo rele yacht tou. Si toutfwa ou bezwen rive vit, ou gen dwa pran nan 30 minit, epi se fly li fly, fly li fly. Men konsa, sou dlo a. Li trè danjere. Li trè danjere. Si w se yon moun ki fè kè, e ou kòmsi lè y ap fè sekous yo vole konsa, ou gen dwa pa ka. Non, m bezwen pou m safe. Paske yo trè prese. Paske fò m fè, fò m advantire m. Si, depi dè le kòmansman m gentan an danje, mezanmi. Bon. So, moun Lagonav yo, m bezwen envitasyon pou m al Lagonav. So. Bon, ou avèk moun Lagonav la, ou gentan gen envitasyon deja. Moun Lagonav yo, m bezwen envitasyon pou m al Lagonav. Si w vle natiralize, menm n ap pran w pou natiralize Lagonav. I'm good. Konprann? So, se konsa, nou fè pakou yo anpil, men nou te toujou renmen chante depi lè nou tou piti. E nou legliz, n ap chante, n te gen ti gwoup nou pandan m Lagonav, e m te konn al chante tout Akayè, ou konprann? So, se konsa, nou kòmanse, epi nou kontinye ladan l, nou renmen l, nou apresye l. Wi, m kontan, m felisite w paske ou konsistan a sa ke w ap fè a, se pa jis ou menm ou pale casual de sa pou di konsa ke se yon bagay ke w renmen fè, ke ou chante apa de travay ke w fè, ke se pa. Men ou al lekòl tou pou sa, ou jwe mizik, ou pa sèlman chante, ou jwe mizik, ou bat tanbou, m konnen ou jwe gita, ou jwe pyano. M pa bat tanbou. M pa bat tanbou. Depi nou te konn jwe gita lè nou te piti. Depi Lagonav nou te kòmanse jwe gita, te konn ap jwe ti gita nou. Men sa te vin rive, nou vin kanpe, nou pa janm jwe gita. Epi m vin fokis sou chante sèlman. Lè m kòmanse Orlando an 2004, m sèlman chante, m pa janm jwe gita ankò. Ou pa jwe enstriman. Epi m vin al nan travay mwen, E travay ke m fè a, ou konnen se nan aktivite m ap travay. Chak unit ki genyen, gen yon piano ladan. Ki se entertainment. Yes. Gen yon piano, se toujou gen yon moun ki toujou vin jwe piano. Epi m di, bon, moun nan vin jwe piano, lè l pa vini, pa gen piano. E se mwen menm k ap chante, e lè moun nan pa vini, m ap chante pou kont mwen san piano. Epi gon jou, m vin, m pran gita mwen, m vini ak gita, m ap jwe pou moun yo. Epi gen yon dam ki konn jwe piano, epi l di, oh, really? You play guitar? M di, yes. Li di, ou pa ta renmen jwe piano? M di, of course m ta renmen jwe piano. Paske lè m ap gade piano, chak unit gen piano. Ou pa ka manyen. M pa ka manyen piano, m pa konn anyen nan piano. Epi kounye a, li di m, ok, vin lakay mwen. M al lakay li yon fwa pa semèn. Epi l kòmanse entwodui m nan piano a. Epi sa pa pran l tan tou, li move. Li move l ale Boston, paske se mari l ki te nan fasilite a, mari a te gen obligasyon pou yo move Boston. Li move l ale Boston, epi m di, bon, finalman, m p ap kanpe, m ap kontinye avèk piano a, epi m pran pwofesè, ou konprann, e ki ap teach mwen piano. Non, m sot tande w ap jwe la, se te fòmidab. M toujou gen pwofesè mwen, m gen pwofesè vwa, e ki ede m nan vwa mwen. Paske ou konnen lè w ap fè yon bagay, fò w try pou de jou an jou pou w kapab better ladan, pou w pa rete nan menm nivo, nan menm level. So nou gen yon pwofesè vwa, se yon amerikèn ke li ye, l ap nan konsè la tou. Epi nou gen pwofesè piano nou tou, k ap la ansanm avèk nou nan konsè la. Se sa k fè nan konsè an chak ane ou fè yon bagay diferan. Yeah. Yeah. Felisitasyon, felisitasyon. Ann di moun yo kote pou yo ka jwenn tikè. Men avan nou fè sa, Mozza, nou pral pran ti pòz, nou pral jwe yonn nan mizik videyo yo ankò, pou moun yo ka kòmanse rantre nan anbyans lan. Jodi jedi, nou gen sèlman yon jou? Yon jou. Yon jou. Si w pa gen tikè pa w lan, rele nou, n ap fè w konnen pou, epi tou, ou pral tande Mozza, ou pral jwenn Mozza ankò live aswè a. Rete branche, pa deplase, n ap retounen talè. Bay adrès, telefòn, kote pou yo pran tikè, adrès konsè lan, a kilè l ap kòmanse. Ou pare, Ben? Si ou fèk branche sou Télé Ambiance Plus, non mwen se Natacha Wiley. What's my name? Natasha Wiley. Non mwen. Si w anfas mwen, se sa. Se Willy pou te di. Non, e ou menm k ap fè m di sa. Non mwen se Natacha Wiley, ke nou tout konnen sou non Fanm Lakay. W ap swiv emisyon pa w lan ki se Varyete Lakay ak Fanm Lakay. Nou branche, pou ou menm ki fèk branche, ki fèk parèt sou rezo an epi ki ap swiv nou. Mwen ansanm avèk Mozza Josue, nou konnen li gen yon konsè ke li ap prepare pou li, li gen yon sèlman, yon jou sèlman ki rete. So samdi 18 novanm, si w pa gen lòt kote ke w prale, ou nan Orlando, se yon pwogram pou pa rate. Depi an 2007, li ap fè konsè anyèl sa a. Li jwenn sipò nou deja ki vini, men si w pa t vini ane pase, ane sa a fòk ou vini. Se yon dat ke Ayisyen pa dwe, ou pa dwe pèdi menm. Paske si w p ap fè anyen lakay ou, se fè deplasman an pou w ka vini. Paske m p ap la pou m fè repòtaj, pou m pote pou nou. So, ale, al sipòte l, achte tikè pa w lan. Rele, ki nimewo pou yo ka rele w, Mozza? Moun yo ka rele m nan nimewo 407 719 01 56. 407 719 01 56. Oubyen ou kapab tcheke m sou Facebook mwen, Mauza Josué. Voye yon mesaj pou mwen, w ap jwenn mwen. Ok. Epi kibò konsè la ap fèt? A kèl è n ap kòmanse? Bon, konsè la, l ap fèt nan 3413 North Pine Hills Road. E nou konnen legliz Ebenezer ki sou Pine Hills la, ki dirije pa pastè Michaud. E se la konsè la l ap fèt. Moun ki t al nan pwogram nan lane dènyè, se menm kote a pwogram nan ap fèt. So ou pa ka miss li. E si toutfwa ou ta gen difikilte pou jwenn adrès la, telefòn mwen, 407 719. M pa kwè y ap jwenn ou nan jou konsè lan, non. So sa vle di fò nou fè sa avan jou konsè lan. Pa rele l nan jou konsè paske ou p ap jwenn li. Ou pa menm bezwen konte ke w pral rele l nan jou konsè lan. So, nan legliz Ebenezer ki lokalize sou Pine Hills? Pine Hills. Pine Hills lan. Aprè lekòl Evans la, si w soti sou Sylvester. Wi. Aprè lekòl Evans High School la. So, si w ap sòti nan Sylvester, w ap jwenn li, ou travèse. Kou fin kite Evans, se w ap pran landò a, epi se. Se legliz lan sa, sou men dwat. Si w sòti sou Ocoee, w ap pase NDN, aprè NDN, epi w ap gade sou men goch ou, w ap wè l. Se li byen easy, 3413 North Pine Hills, mete sou GPS, si w pa gen GPS, m konnen gen moun yo, anpil moun yo konnen legliz sa deja. So, se la pwogram nan ap fèt, n ap kòmanse a 7 è di swa, 7 è di swa, nou mande tout moun pou yo deja nan sal la, se pa lè sa pou kite kay ou, ni pou ap rantre, pou gentan chita nan sal la, epi pou pwogram nan kòmanse a lè, nou kapab fini a lè. Sa vle di li vle pou kòmanse, pou vini, pou pwogram nan kòmanse devan w. Ya, se konsa, paske m te pran egzanp sa a nan Boston, m t ale nan mwa me a, e yo te fè yon sipè pwogram nan Boston, nan yon oditoryòm. Bon, fò ta sezi pou wè sa, depi 5 è de laprèmidi, tout moun vin chita, antre nan sal la, yo chita, y ap tann. Yo pa menm, yo pa rete pou yo di, oh, kote atis yo? Apa yo poko kòmanse? Non. Yo vini, yo peye tikè yo, yo antre, yo chita. Epi lè lè a rive pou yo kòmanse, yo antre, y al kòmanse. Sa vle di, y ap gen chans pou yo ka fè yon ti mingle pandan yo anndan an, fè kèk koneksyon, pou yo network. Yo kapab pale, ap gen moun pou lè w antre anndan, w ap jwenn zanmi, w ap pale, n ap gen yon kwen kote ke n ap fè foto, moun ki renmen fè foto yo, yo kapab fè foto de souvenir andedan pou pale. Epi moun ki single yo tou, vini, ou pa janm konnen w ka rankontre, paske nou abitye gen moun ki single ki vini nan show a epi yo Ki fè rankont nan pwogram ou. Show a, epi yo, konprann, yo get together. So, si w marye, vini a madanm ou, vini a mari ou, vini a pitit ou. Ou pa marye tou, ou se yon single, e ou bezwen fè yon rankont, vini, paske ap gen yon seri de jèn ti medam anndan, wololoy. Sa vle di w ap fè matchmaking wi la, Mauza. No, tout bagay, of course. Gen moun ki panse kòmsi Natacha pou yo fè yon rankont, y ap chita anndan kay yo pou yo fè rankont la. Non, fò sòti. Se sòti pou sòti. Fò sòti pou rankontre avèk moun, ou pa janm konnen. Pou rankontre avèk moun, pou moun rankontre ansanm avèk ou. Fòk koneksyon an fèt. Fas a fas. Sitou gon pakèt moun Biden ki rantre la, moun sa yo pou kont yo, pa kite mennaj Ayiti, pa kite madanm Ayiti. So yo bezwen yon koneksyon. E gon pakèt moun isi la k ap soufri tou, k bezwen yon moun. So vini nan konsè a, ou pa janm konnen ou ka fè yon rankont. On lòt fwa ankò, sou radyo Tele Ambiance, n ap vini ansanm avèk Mauza pou Mauza ka vin pale nou byen de matchmaking sa ke li ap fè a. Paske fò nou konprann li byen. So, rankont lan, se 18 novanm nan legliz Ebenezer sou Pine Hills lan. Si w poko ap pran tikè w, rele Mauza pou w ka jwenn tikè pa w lan. Epi tou, Gen tikè yo ki nan store tou. Gen plizyè store ki bay tikè. So, rele Mauza nan telefòn li, epi l ap di nou tout kote pou ka jwenn tikè. Mauza, m p ap kite w ale san nou pa pale de soulye an. I am in love with your shoes. Ok? M ta renmen pou reji an ta ban m on shot soulye an. Ok? You know I love shoes. So I love the color ki match ansanm avèk rad ou. So nou p ap kite w ale san nou pa Pou pa pale de soulye an. Pou pa pale de soulye an. Wow. So, nou konn sa li ye deja, se Varyete Lakay ak Fanm Lakay. Malerezman, li pa bon pou ou. Li pa bon, nou pa gen menm pye. Ki nimewo pye w? 7 edmi. Non, mwen menm se 8 edmi. 7 edmi. Li pa bon pou ou. Pa bon pou mwen. 8 edmi se nan bòt. Si l ap rantre nan calf yo tou. Nou la ansanm avèk ou, so nou ap bouje. Varyete Lakay retounen an gran jan ankò. Nou sou Radio Télé Ambiance pou moun ki pa abitye gade nou kounye a, si w ap swiv nou kounye a. So, n ap la chak jedi nan Radio Panik tou, w ap ka tande nou vini. Epi sonje, si ou menm ou ta renmen patisipe ansanm avèk nou, rele nan 321 240 98 12, oubyen rele Haitian American Art Network, se li menm ki patwone emisyon sa. Rete branche, pa deplase, n ap retounen pou Modza ka vin di nou li prale, epi n ap jwenn li 18 novanm. Maladi ki twò ga pou l geri. Fè l konfyans, pran fado yo bay li. Si l sove ou mèt kwè l ka geri w. Pa gen chay ki twò lou pou Bondye. Nou retounen ankò pou ou menm ki fèk branche, w ap swiv Radio Télé Ambiance. Non mwen se Natacha Wiley. Modza renmen rele m Willy. It's pronounced Wiley, Natacha Wiley. Fanm lakay ke nou tout konnen sou non sa a, avèk emisyon Varyete Lakay ak Fanm Lakay. Modza, lè a ap fè nou defo, m ta renmen pou ka salye moun yo yon lòt fwa ankò. Epi, ou konnen mikwo m toujou louvri, pòt mwen toujou louvri, nenpòt lè ou vle vin nan studio an, ou t ap jwe pyano deyò an, nenpòt lè ou vle vin nan studio an, ou vle vin fè yon serenad, nou louvri pou ou, you're welcome to come. Mèsi. Mèsi paske w te la ansanm avèk nou. Nou di mèsi a tout moun ki te pran ti tan pou yo kapab gade nou. E nou konnen rezon an, espesyalman ki pèmèt ke nou la aswè a, se pou envitasyon nou vin fè w pou 18 novanm la, se pwogram anyèl nou, e ke nou pral fè 18 novanm, e se samdi sa menm, ou menm k ap gade m la, mwen envite w, e ou abitye vini, ou abitye vin sipòte m, ou pa ka pa vini. E si ou potko janm vini, m ankouraje w pou w kapab vini. Ap gen bèl mizik anndan, anpil atis ap chante, n ap gen band live anndan ansanm avèk nou. Epi fò m di moun yo ap gen manje, ok? Manje yo p ap gratis, non. Non, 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 non. Non, p ap gen manje, manje yo pa gratis. There's nothing free in America. So, ap gen manje, nou gen menu ki yon bèl menu, ap gen pwason, e ap gen bannann peze, ap gen diri kole, ap gen pikliz, n ap gen lalo, n ap gen diri blan, sòs pwa, n ap gen chicken, e n ap gen turkey. So, ou menm, à vous de choisir sa k ap bon pou ou, ki manje w vle, si w vle rele pou w mete order ou. Depi w parèt, ou sèlman leve men w, di konsa m vle tèl manje, epi y ap gentan ba ou. Epi moun nan tou konn sa l ap fè. Li konn fè manje. Moun ki t al lane dènyè, ki te manje nan men moun ki te fè manje a, se menm moun nan ankò k ap fè manje a, li gen 10 dwèt li. So vini, menm lè w sot travay, ou pa gentan fè manje, ou kapab vini, vin chita nan konsè a, pandan w chita w ap manje, ou òde manje, w ap manje ak fanmi w oubyen pou kont ou, oubyen avèk ti mennaj ou. So, nou envite w. So, m konte sou nou. E tikè yo se sèlman 25 dola, ou ka achte yon tikè pou w kapab vin nan pwogram nan. E majorite store yo gen tikè yo. E oubyen ou kapab rele m, toujou rele m nan 407 719 01 56. E ou menm k ap gade m la, ou pa oblije Orlando pou sipòte konsè la, ou kapab toujou sipòte konsè la, e pandan kote w ye a byen lwen an, ou kapab di ok m pa ka vini, m vle voye yon moun nan konsè a, paske nou konnen gen anpil moun Biden yo poko travay, ki poko gen kat travay ki pa ka al peye 25 dola pou yo vin nan konsè. Ou kapab peye pou yo, ou rele m, ou di ok m ap pran 2, 3 tikè pou m voye moun Biden yo. Ou rele, ou kapab peye m nan Zelle, Zelle la se toujou 407 719 01 56, oubyen ou vle sipòte konsè a, paske konsè la li gen anpil, anpil depans ladan l, ou sipòte nou pou nou kontinye fè travay la. So, m konte sou nou. And not to mention, proceed la prale avèk MJ Ministry, ke Modza pale souvan de ministè li, ke li ap ede timoun yo an Ayiti pou ka swiv footstep li. So nou toujou ap di, èske ap gen larelèv? Wi, ap gen larelèv, paske li menm li ap fè travay lan avèk timoun yo isi Etazini epi an Ayiti tou. So, ou menm ki toujou ap sipòte, m ankouraje w pou kapab rele Modza nan telefòn li, sipòte l nan fason ke ou kapab, ansanm avèk ministry an, al sipòte l nan konsè lan, rele l, ba l mo dankourajman pou l ka kontinye travay ke li ap fè a, jan ou tande l, ou tande pakou l, ou tande kijan li fè e rantre nan sa, li menm li pran sa kòm yon hobby, paske li gen travay li deja ke li ap fè ki pote yon income pou li. So, sa vle sa ke li ap fè an, se yon pa, li an kou pou l ka sipòte peyi Dayiti, ke nou tout konnen an 2004 la pral gen gwo chanjman an Ayiti. Rete branche sou chèn televizyon an pou ka kontinye swiv pwogramasyon televizyon an. Ankò yon fwa, Modza, m di w mèsi paske w te la ansanm avèk mwen. M di w mèsi pou ou menm ki te branche pou te kab gade nou, ki te branche sou Radio Télé Ambiance Plus pou swiv emisyon sa a. Rete branche, pa deplase, nou menm nou prale, men toujou rete branche sou chèn tele an. Non mwen se Natacha Wiley, m di nou tout au revoir et à la prochaine. Au revoir tout le monde, merci Natacha. Merci Modza. Mwen deja pase tout eprèv, Bondye deja sonde kè. Yo toujou pèsekite m, men Bondye pa janm abandone. Pa gen yon jou mwen envoke Bondye pou l pa vin sekoure. Menm nan dòmi Satan vin atake m, li la l ap siveye. Bondye m nan se Bondye Moyiz la. Konnen l ap fann lanmè a pou m pase. Bondye m nan se Bondye David la. L ap efase Golyat pou m pase. Bondye pa m nan se Bondye Jòb la. Devan tout gwo eprèv yo, l ap leve m. Li p ap janm sispann priye, sou li sèl mwen konte. Devan eprèv yo.